mwen. Se pa Jozafa. Se pa les enfants d'Israël. Se pa Ann. Se pa madan Manwak. Se pa Batime. Se pa Jariyis. Se pa vèv la. Se pa Laza. Pandan twa fwa di kounye a se mwen. Site non! Site non! Amèn, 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 amèn. Amèn, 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 amèn. Se pa Elize, se pa Samson, se pa Pòl, se pa Pyè, se pa Elizabèt. Se kiyès maten an? Yes. Se pa Sara, mèsi. Pale m sa, se sè Rothschild maten an. Alelouya! Se pa Abraram. Se pa Lò. Se pa Batime. Se pa Zache. Se kiyès? Se kiyès? Se kiyès k ap kriye maten an? Leve men w di Letènèl, oy! Bwè ti dlo. Kèt. Lè w ap priye a, fò w vivan. Fò w gen konesans de sa w ap fè a. Yes. Yes. M bezwen yon jèn fi pou kanpe la pou l di se pa Estè. Se pa Estè. Se kiyès? Se pa Mardochée. Se kiyès maten an? Yes. Amen wi. Amen wi. Se pa David maten an, men se kiyès? Se pa Jozafa. Se pa Jakazyèl n ap tann maten an pou pale. Jozafa te jwenn yon Jakazyèl pou vin di l sa Bondye di. Men maten an, n ap tann ou, Senyè. N ap tann. Otè a fin di tout sa l di yo. Epi nan vèsè 10, yo kite yon espas. Se yon lòt bagay ki pral. Epi l di, men kounye a, Bondye. Men, apre tout sa ou fin fè, apre tout sa w te fè, tout sa m tande w fè yo, men kounye a, ou vire do ba nou. Ou fè nou pran wont. Ou pa sòti ansanm avèk lame nou yo ankò. Avèk avòtman repete sa a, ou bezwen parèt devan Senyè a maten an pou di, men kòman, Senyè? Si Àn te monte a Silo yon sèl kout kle, Madan Manwak nan jaden, zanj ou parèt devan l vin ofri l Samson. Madan Manwak pa t nan jèn non. E pa nan jèn madan Manwak te ye non, nan Jij chapit 13. Se zanj Bondye k parèt li di, ou pa fè pitit, pa vre? Ayayay! Zanj Bondye annik debake sou madanm nan, li di, ey, ou pa fè pitit, pa vre? Madanm nan di, men non, li di, ou pral fè yon pitit. Nan jaden wi l te ye. Bondye beni w. Amèn. Mwen, m pa konn kisa Bondye ap fè pou ou, men sof ke m revele Bondye gon bagay l ap fè kanmenm. Parce qu'il est le même hier, aujourd'hui. Ou fè nou kouri devan lènmi nou yo. Moun ki pa vle wè nou yo ap piye nou alèz. Gon lese pase. Gon briganday, gon gagòt, gon piyay, gon likidasyon. Kòman sa fè konsa? Kòman chak mwa sanw ap gaspiye, ou mèt ansent, pitit la tonbe pa bout. Laj ou ap monte, ou poko ka anyen. Men kòman, Seyè, kòman, kòman? Pa vire do w kite travay ou te kòmanse. M al lekòl, m aprann, m gen diplòm nan men m, men m pa janm ka travay. Kòman, Seyè? Se ou ki te ban m konesans pou m aprann. M al lekòl la, m bay, m fè mwayèn. Yo livre m diplòm nan. Men kòman fè yon travay pa vle aksepte m? Nou pa pral pale konsa paske nou gen rezon devan Bondye non, men n ap kesyone pou n konnen pou kisa k fè sa, kisa k fè sa, kisa k fè sa, kote l sòti, kisa sa vle di. Otè sòm nan di, men ou fè nou kouri devan lènmi nou yo. Moun ki pa vle wè nou yo ap piye nou alèz, men sa pa t konn fèt. Se pa t konsa sa te ye. Istwa pa revele m sa. Ou te toujou kanpe avèk ansyen yo. Men jounen jodi a, Seyè, poukisa w lage nou konsa? Vèsè 11, Ou lage nou tankou mouton y ap mennen labatwa. Ou gaye nou nan mitan tout lòt peyi. Ayisyen ta dwe pale konsa wi maten an. Peyi Dayiti ta dwe parèt devan Bondye la wi. Yes, kote Ayisyen konsekan yo, nou ta dwe pwofite foure peyi Dayiti anndan priyè sa a. Hein, ou vann pèp ou a pou granmèsi. Ou pa fè okenn benefis sou li. Ou fè lòt nasyon ki bò kote nou yo ap pase nou nan betiz. Wi, yo tout ap lonje dwèt sou nou, y ap pase nou nan rizib. Sa se Ayiti. Sendomeng ap pase nou nan rizib. Y ap lonje dwèt sou nou. Ou fè tout lòt nasyon yo ap bay istwa sou nou. Kou yo wè nou, y ap fè sin sou nou. Ayisyen, pouse yon kri, Ayisyen, pouse yon kri. Tande! Ou fè tout lòt nasyon ap bay istwa sou nou. Kou yo wè nou, y ap fè sin. Tande, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Franchman, e levanjil wi ki fè fyète m lè m vwayaje. Avèk paspò pye palmis sa a. Levanjil wi ki fè fyète m. Se kòmsi m santi depi w ap pale a yon lòt nasyon, mande w kiyès ou ye, ou di Ayisyen, ou kòmsi w wè gon etonman. Lè w di w se Ayisyen, Ayisyen. E vre wi. Ou konnen m gentan fè plizyè ti kout vwayaj. Ayisyen. Ah, Ayisyen. Gon lè gen youn ki gade li di, bon, Ayisyen, m panse w se yon Afrikèn. Li panse se yon Afrikèn. Ayisyen. Se levanjil ki fè fyète m. Èske w kwè tablo sa a ka chanje yon jou? Y ap bay istwa sou nou, tout lòt nasyon yo, kou yo wè nou, y ap fè sin. Lè m tande moun k ap joure m yo, moun k ap vekse nou yo, Nou pa ka gade yo nan je. Lè n devan lènmi nou yo ak tout moun ki pa vle wè nou yo, lawont fè nou bouche figi nou. Gen moun la k pa ka al vizite bèlmè w paske ou pa ka parèt de men vid. Ou pa ka al fè vakans kay bèlmè w paske ou pa ka parèt de men vid. Fò w gen yon ti kenbe kewòb. Ou pa konte nan bèlfi, ou prèske pa konte paske ou pa fè pitit. Ou pa konte paske ou pa gen anyen, ou raz. Ou toujou malad, ou toujou atè, ou toujou kagou, figi w toujou fennen. Ou pa prezantab, ou toujou tèt atè. Di Seyè, leve tèt mwen non. Ou pa konte, yo pa ba w eksplikasyon, ou pa konn anyen k ap pase. Ya. Ou toujou nan kouri, tout moun kouche yo dòmi, ou menm ou pa janm ka dòmi paske w annafè. Wi! Tout malè sa yo rive. Rive nou. Men, nou pa janm bliye w. Nou pa t manke anyen nan kontra ou fè avèk nou an. Bondye beni w, legliz la. La a, sòm nan rantre nan yon twazyèm faz, nan yon twazyèm dimansyon. Otè a fin fè lwanj Bondye, li fin temwanye sa Bondye fè. Li poze Bondye pwoblèm ni an. Epi la a, li di Bondye, atravè tout sa k te rive m la yo, nou pa t janm vire do ba ou. Yes, li pa t janm pèdi lafwa. Se yon moun nan mizè l ki pa t janm chite. Li pa t janm derespekte Bondye. Li pa t janm al ka oungan. Li pa t janm al ka bòkò. Li pa t janm fè maji. Li pa t janm voye moun fè chandèl pou li. Otè sòm sa a, se pa li k plante lame a. Se yon moun konsyans li klè. Bondye beni w. Èske konsyans ou pwòp maten an? Depi lè w ap soufri, ou pa t janm fè yon ti pa chat. Sa se ou k konnen. Ou pa t janm sòti. Ou pa t janm bliye lwa Senyè a. Ou pral priye, ou pral konn sa w ap di talè konsa. Otè sòm nan di, men nou pa t janm bliye anyen nan kontra ou te fè avèk nou an. Nou pa t janm vire do ba ou. Nou pa t janm kite chemen ou te mete devan nou an. Men ou menm, ki jan ou fè lage nou konsa san sekou? Nan mitan bèt sovaj sa yo, ou kite nou konsa, kote ki fè nwa anpil la. Fò w leve tèt ou anlè, pran konsyans maten an. Èske w pa t janm vire do bay Bondye? Èske w pa koupab nan sa w ap pase a? Nan sa w ye a, èske se pa ou k chèche l? Èske se pa ou k plante lame a devan w? Èske se pa ou k rale malè sou tèt ou? Èske se pa ou ki pwodui ènmi an? Èske se pa ou menm ki pwòp ènmi tèt ou maten an? Otè Sòm 44 la parèt klè devan Bondye pou l di, Seyè, nou pa t janm vire do ba ou. Nou pa t janm kite lalwa w. Nou te toujou ap site non w nan mitan pwoblèm yo. Men Seyè, fè nou gras. Poukisa w kite nou konsa? Si nou te bliye rele Bondye nou an, si nou te lapriyè yon lòt bondye, èske Bondye pa ta konnen sa, li menm ki konn sekrè ki nan kè tout moun? Seyè, si m te konn pase beny sou pitit mwen yon jou, ou t ap wè. Ke kriz sa disparèt. Gon paran ki dwe pale konsa maten an. Seyè, pandan tout tan m fin marye, m pa t janm fè pitit. M pa t janm bwè boutèy, m pa t janm al ka bòkò, m pa t janm fè demand, m pa t janm al nan bitasyon, m pa t janm fè anyen. Menm lè yo kritike m, m ret la. Menm lè yo pase m nan rizib, m ret la. Men kounye a m vin devan w, Seyè, mete yon pitit nan vant mwen. Otè a di, si nou te kite w, nou t al lapriyè yon lòt bondye, ou t ap wè. Paske w konn tout sekrè ki nan kè moun. Ou menm ki te kite Bondye pou afè pa bon, ki t al lòt kote, ki t al fè dezòd, ki t al fè afè w, kounye a menm, ou merite konfese pou lame w la ka tonbe. Si w pa konfese, l p ap tonbe paske se ou k plante lame pa w la devan w. Men, Seyè, nou pa t janm kite w. Se poutèt ou menm tout tan yo sòti pou touye nou, yo gade nou tankou mouton Y ap pare pou labatwa. Ekriti a di nou, Jozafa pa t fè ènmi l yo anyen. Se egri yo egri, se jalouzi ki fè yo vin atake Jozafa. Jozafa pa t fè yo anyen. Se fanmi Jozafa yo ye, se kouzen Jozafa, se frè Jozafa, lame, amèn, amèn, wayòm Jida. Se pa anyen yo te fè. Jozafa te inosan. Se sa k fè Letènèl rantre nan batay la pou Jozafa. Ou menm maten an, amèn, wi. Otè a kanpe, l di, se poutèt ou menm. Si se poutèt yon kay ou fèk fè ènmi leve dèyè w, an verite, l p ap ka fè w anyen. Paske kay la, se Bondye k ba ou l. M pa konn poukisa ènmi leve dèyè w. Si se san rezon yo leve dèyè w, si se ou k an tò tou, w ap konfese pou Bondye ka fè w gras pou sòti nan sa w ye a. Otè a la a, li di, men, se poutèt ou menm, wi, Seyè, ki fè yo sòti pou yo touye nou, pou benediksyon w ba nou, pou gras ou fè nou an, pou sa ou fè nan nou, pou sa ou fè ak nou, pou sa ou fè avèk nou. Se poutèt sa yo vle tiye nou. M pa konn konbyen moun la maten an, lame sa k leve dèyè l la. Se paske w marye nan fanmi an. Se paske se ou ki fin fè etid klasik ou. Se paske yo wè w gen avni. Ay, gen timoun ki fèt depi l fèt. Timoun nan byen grandi, timoun nan entelijan. Lame leve dèyè l. M pa konn ki vye tonton, ki vye kouzen, moun nan katye. M pa konnen si se pou ti laye a ou gen nan mache a, si se pou ti komès la, m pa konn poukisa. M pa konn poukisa, poukisa. Èske se paske yo wè w ka tèt fanmi an? Epi mechan kòmanse. Depi kounye a kòmanse taye zèb avèk de men w anlè, ou pral priye. Otè a di, men se pou tèt ou menm wi, tout tan ki fè yo sòti pou yo touye m, yo gade nou tankou mouton y ap mennen labatwa. Epi nan vèsè 23, l di, Seyè, louvri je w, Seyè, louvri je w. Poukisa w ap dòmi konsa? Leve non, pa voye m jete nèt, pa dòmi sou dosye m nan. Seyè, louvri je w. Pa dòmi sou dosye m nan. Amèn. Seyè, louvri je w. Laj ap monte. Seyè, louvri je w. Se vye m ap vye. Seyè, louvri je w. Seyè, louvri je w. Leve ponyèt ou. Pa dòmi sou dosye ministè Viktwa maten an. Ènmi yo debòde. Ènmi yo fin anraje. Ènmi yo san pitye. Se planifye y ap planifye. Y ap prepare kou. Menm jan m di nan Sòm 42. Yon lanm lanmè pase, li rale yon lòt lanm dèyè l. Yon pèsekisyon poko fini, yon lòt pèsekisyon gentan parèt. Yon traka poko fini, yon lòt traka gentan parèt. Yon nouvèl poko ale, yon lòt nouvèl gentan parèt. Yon evènman poko fini, yon lòt evènman gentan fini. Seyè, louvri je w. Poukisa w ap dòmi konsa? Leve non, pa voye n jete. Poukisa ou vire do ba nou konsa? Poukisa ou bliye nou, Seyè? Anba ki tray nou ye? Gade jan y ap peze nou. Gade jan n ap soufri. Gade jan n ap kriye. Nou pa gen ji nan kò nou. Gade jan n ap soufri, Seyè. Nou kenbe. Amèn, nou tonbe san fòs nan pousyè a. Nou tonbe san fòs nan pousyè a. Nou kouche sou vant, plat atè. Leve non! Vin pote nou sekou. Jan ou renmen nou sa, vin delivre nou non, Seyè. Amèn, glwa a Dye. Amèn. Louvri je w, Seyè. Poukisa ou voye n jete? Poukisa ou vire do w? Poukisa ou bliye anba ki tray nou ye? Nou tonbe san fòs nan pousyè a. Nou kouche sou vant, plat atè. Leve non, vin pote nou sekou, jan ou renmen nou sa. Sou vant, plat atè. Leve non, vin pote nou sekou, jan ou renmen nou sa. Jan ou renmen nou sa. Jan ou renmen nou sa. Amèn, alelouya. Amèn, alelouya. Avè w kounya a reflechi, deside. Lame k devan w nan, sa k pwodui l, kote l sòti, sa k mete l, poukisa? Èske w te vire do w bay Bondye? Èske gon bagay ou te fè ou pa t dwe fè? Èske, kòman sa te ye? Mete de men w sou tèt ou. Fèmen zye w. Reflechi. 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 Nou nan journée de guérison. Pou geri, fòk peche w padone. Èske se pa nan dezòd maladi sa antre sou ou? Èske se pa paske w te vire do w kite Bondye ki fè w ap soufri maten an? Èske se pa paske ou te fè yon bagay ou pa t dwe fè? Èske se pa paske ou te kite lalwa Senyè a, ou te abandone prensip Bondye, ou t al fè afè pa w, ou te aji tankou moun fou? Amèn, alelouya. Mete men w sou tèt ou. Reflechi, jenòm. Si w mare jodi a, poukisa? Èske Bondye pa konn demare moun? Èske Bondye n ap sèvi a pa ka delivre moun ankò? Wi, li kapab. Li se menm Bondye yè, jodi e demen, li p ap janm chanje. Men nan jistis li, amèn, alelouya, li aji san patipri. Gen bagay avan l fèt, fòk gon kè ki dispoze pou sa. Lè Jozafa di pèp la, pran pozisyon nou, mete nou an eta pou n fè sèvis pou Bondye. Devan Jouden an, Jozye di pèp la, lave nou, sanktifye nou, pirifye nou, mete nou nan kondisyon pou nou fè sèvis pou Bondye. Epi Bondye pral parèt, l ap fè mèvèy nan mitan nou. L ap fè mèvèy nan mitan nou. Amèn, alelouya. Mete men w sou tèt ou, reflechi. Nan prezans ou. Amèn. Amèn. Nan prezans ou. Yes. Èske w vle geri maten an? Kisa w vle Senyè a fè pou ou maten an? Dispoze w. Nan prezans ou. Tout moun di pawòl sa, di pawòl sa. Nou rekonèt kijan nou gen defo. Amèn. Mwen. Men nou, men an menm tan, ou rayi peche nou. Nan prezans ou. Nan prezans ou. Gen bagay ki rive w, se ou ki koz. Nou rekonèt kijan nou gen defo. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. Senyè Jezi ki sovè nou. Nenpòt ki ras. Nenpòt ki ras. Nou rekonèt se ou ki mèt. Nou rekonèt se ou ki mèt. Se ou ki modèl nou. Nan prezans ou. Nan prezans ou. Pèp la leve vwa w pou di sa. Nou rekonèt kijan nou gen defo. Ou renmen nou, ou renmen nou, men an menm tan, ou rayi peche yo. Tout panse yo, tout panse yo ki. prezans ou. Nan prezans ou. Nou rekonèt. Nou rekonèt kijan nou gen defo. Fè nou fè an menm tan pou abiye nou. Nan prezans ou. Nan prezans ou. Nou rekonèt. Nou rekonèt. Kijan nou gen defo? Nou gen defo. Amèn. Fè nou fè an menm tan pou abiye nou. Gras, gras, Pèp la, leve vwa w, pèp la, pèp la. Amèn. Amèn. Pou fot nou yo. Nou rekonèt. O wi, di gras, gras. Ou menm ki lakay ou, reflechi w pou wè. Èske pa t gon bagay? Padone. Mande gras. Yes! Pou fot nou yo. Rekonèt. Mande ou gras, Senyè. Padon, Senyè. Tout moun, tout moun nèt, tout moun nèt. Nou pa bon vre. Amèn. Alelouya. Nou rekonèt. Anyen pa bon lè ou pa la. San ou tout travay ven. Tout travay ven. Lonbraj kwa ou. Pi bèl. Pi bèl. Amèn, amèn, amèn. Pase limyè, solèy. Anyen pa bon. Anyen pa bon. Ou menm ki malad, se Bondye ki pral geri w maten an. Mete men w sou tèt ou, konfese devan Seyè a. Tout travay ven. Pa aji avèk nou, Seyè, jan sa ta dwe a. Lonbraj kwa ou pi bèl pou nou pase. Amèn. Limyè, solèy. Nou pa wè byen, ni tande byen. Nou pa wè byen, ni tande. Nou pa konn tris. Men tou, men tou, men tou, nou rekonèt lanmou lane vire lari. Nan prezans ou. Nan prezans ou. Ay. Nou rekonèt kijan nou gen defo. Konbyen moun k ap di pawòl sa a maten an? Men an menm tan, ou aji peche nou. Ou renmen nou. Amèn. Men an menm tan, ou aji peche nou. Otè Sòm 44 la, li di li pa koupab. Èske ou pa koupab? Nan journée de guérison an, gen moun fò w pale pou geri. Gen moun fò w kriye devan Bondye pou geri. Gen moun fò w met ajenou pou geri. Gen moun fò w konfese. Paske nan sa w ye a, se ou ki met tèt ou ladan l. Kounye a w ka vire sou jenou. Moun ki gen pozisyon pou met ajenou, met ajenou. Gen moun ki pa gen plas, kote w kanpe a, toujou kite men w sou tèt ou. Nan tout kè. Je devan ou. Men tou ou wè tout lè Sekrè ou. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn, amèn. Ou menm ki lakay ou, pran yon ti tan pou repase tèt ou pou wè. Aprè konfesyon pa gen kondanasyon. Bondye pa janm refize moun ki soumèt tèt yo devan l. Temwanyaj nou t ap gade yè maten an, se ke dam nan di m li te konfese peche l. Aprè l fin konfese, Bondye opere l. Se pou byen w maten an. Nou nan faz de konfesyon sa. Nan jistis Bondye gen bagay li pap janm fè si w pa konfese. Pran yon ti tan pou pale ak Bondye pou abi ou te fè, manti ou te bay, sa ou te koz la. Pou sa w ap kriye maten an, pran ti tan pou pale ak Bondye. Li p ap abandone w aprè w fin pale avè l. Enfeksyon sa a k ap ravaje w la, èske, èske. Jounen jodi a, maladi sa k ap ravaje w la, ki kote w pran l? Èske se pa nan dezòd? Ou pa kondane, men fò w konfese, fò w pale ak bouch ou. Di, Seyè, m konsyan. Konnen ke m te fè yon bagay ki pa bon. Amèn. Pa kite tan pase, jèn fi. Si w poko ka marye, kapab se ou ki fè sa. Si w marye, ou pa ka fè pitit. Gade pou wè, pase men w pou wè, pase zye w, repase konsyans ou. E sa ki bon, lè w nan faz konfesyon, Sentespri a la pou l ap renouvle w, pou l ap revele w bagay yo. Ou pa gen anyen w ap bliye, ou pa gen anyen w ap bliye, ou pa gen anyen w ap bliye. Si gon bagay ki pa byen mache, ke Senyè a fè l pou ou maten an. Amèn. Ou mèt pale wi nan silans la, se pou ou, ou mèt pale. Gen bagay ou pa ka di pou moun tande. Amèn. Wi, mwen gen moun ki konekte, gen moun ki sou sa. Amèn. Tan sa se tan pou repase konsyans ou. Kisa k kenbe twal a me a? Nou nan sizyèm jou. Amèn, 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 amèn. Amèn, wi. Hey. Jezi, oh! Amèn! Hey! Amen. Yes! Adiltè, vòl, mechanste, fònikasyon, ipokrizi, hèn, rankin, jalouzi, mansonj. Degaje w, degaje w, degaje w, degaje w, degaje w. Se yon lame w ap jete la, lame peche, lame ipokrizi. Se yon konba l ye, se yon konba, se yon faz nan batay la. Moun pa konn jene san konfesyon. Nan Ezayi 58, nan modòd jèn nan, si Jozafa di pèp la, ann al jene, li di pèp la konfese peche l. Prensip jèn nan se konfese peche w, repase tèt ou, se lave rad ou, lave men w. Amèn! Amèn! Ou pa bezwen kenbe rèl la, ou mèt lage l wi, ou pa bezwen kenbe l non. Si w santi se yon rèl pou lage, ou mèt lage l. Ou menm ki lakay ou, ou pa konprann timoun yo, ou pa konprann kay la, ou pa konprann mari a, ou pa konprann madanm nan. Pran ti tan sou jenou w pou regle bagay sa. Pran ti tan, pran ti tan, pran ti tan, pran ti tan. Bondye pa chanje. Li vire do bay moun ki vire do ba li. Men l kanpe bò kote moun ki gen krentif pou li, pou l delivre yo, pou l fè kè yo kontan, pou l ba yo viktwa. Ou menm ki sou kabann lopital k ap tande m maten an, ou menm ki nan prizon, ou menm ki gon dlo nan zye w, pale ak Bondye. Èske w pa t fè yon bagay? Ki kote w t ale? Amèn. Amèn, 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 amèn. Kòman sa te ye lè w te jèn fi? Kòman sa te ye avan maryaj la? Kòman sa te ye? Mesye w marye a, kote w jwenn mesye sa a? Èske l te retrase istwa lavi l ba ou? Jèn fi, lè w te lekòl, avan maryaj ou, kòman sa te ye? Nou konnen gen bagay ou pa ka di moun, men ou mèt di Seyè a l maten an. Ou mèt di Seyè a l maten an. Gen moun ki pa ka fè pitit. Se yon bagay ou te fè. Lè w te jèn fi, w t ansent, ou t al kay bòkò. Yo te fè w bwè yon vye bagay, gon vye resèt ki te fèt ak riban. Fò w konfese bagay sa yo. Amèn. Avan w fè pitit, gen bagay ou dwe di. Ou ka pa di l pou moun tande. Men pale ak Bondye. Ou gon vye sous ou t al benyen. Ou gon vye boutèy ou te bwè. Gon medsen fèy ki te rale w. Gon sekrè k te fèt nan zòtèy pye w. Gon sekrè k te fèt nan zòtèy pye goch ou. Gon bagay ki te fèt. Ou gon vye amèn. Ou gon kilòt ou te bay. Ou gon bagay ki te fèt. Ou gon bagay ou te fè. Men jounen jodi a w mare. Jounen jodi a w bloke. Bondye pa teni kont de ta ignorans, men fò w konfese. Fò w pale, fò w pale, fò w pale. Fò w pale, fò w pale, fò w pale, fò w pale. Fò w pale, fò w pale, fò w pale, fò w pale. Maladi sa ki nan kò w la, fò w pale, fò w pale, fò w pale, fò w pale. Ou menm ki nan mari moun, fò w pale. Ou menm ki te kraze fwaye, fò w pale. Ou menm ki te pran madanm moun, fò w pale. Ou menm jiskaprezan ki legliz, zafè peche w ap regle. Ou pa janm antann ou pou kite peche. Ou pa janm antann ou pou sòti nan vye vi. Pale ak Bondye maten an. Lame a devan w se vre, men pale ak Bondye nan jistis li. Li p ap aji pou moun ki nan peche. Nan jistis li, li p ap pale pou moun lavi l pa pwòp. Fò w lave men w, lave kè w, lave lespri w maten an. Lave panse a. Ou p ap konfese pou kondane, men w ap konfese pou delivre maten an. W ap konfese pou pwòp. W ap konfese pou libere. W ap konfese pou sòti nan sa w ye a. Rekonèt ou koupab, rekonèt ou antò, rekonèt ou ale lwen Bondye. Se pa sèlman fè gwo rèl, se pa sèlman rele Jezi delivre m, men anpil fwa se nou ki pwodui defèt la. Se nou ki, amèn, nou konn okazyone tribilasyon an. Priye, mande l gras maten an. Pa bon ditou pou kite m sèvi ou. Tout kado nou ofri ba ou, ou pa refize yo. Amèn, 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 amèn. Se ou k te ale, se ou k t ale sou de pye w. Se ou k te mache ou t ale. Renonse, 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 renonse. Renonse, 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 renonse. Pale ak Bondye, pale ak Bondye, pale ak Bondye. Entènasyonal la, pale ak Bondye. Se pa lòm, men se Bondye li ye. L ap konprann, l ap konprann. Se pa paske l pa wè, men se pou di. Gen bagay sa bouch ou pou pale l. Si fanm kananeyèn nan pa t aksepte, pitit li a pa t ap geri. Li pa t ap geri, li pa t ap geri, li pa t ap geri. Amèn, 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 amèn. Si vèv lavil Sarepta pa t aksepte l peche, pitit li a pa t ap resisite. Pitit li a pa t ap resisite. Ou mèt pale ak Bondye maten an. Amèn. Vèv lavil Sarepta, li di pwofèt la, se peche m wi. Bondye sonje k fè m pèdi pitit mwen an. Li te konfese. Pwofèt la te priye, pitit la resisite. Pou priyè a ka jwenn kote pou l pase maten an. Lave, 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 lave. Seyè, nou vin lave, nou vin lave maten an, nou vin lave. Nou vin lave dans le nom de Jésus, nou vin lave dans le nom de Jésus. Nou vin pwòpte dans le sang de Jésus. Nou vin pwòpte dans le sang de Jésus. Nou rekonèt, Senyè, nou pa ka agreyab devan zye w si nou pa lave. Nou rekonèt nou pa ka geri de maladi nou si nou pa lave. Nou rekonèt nou pa ka sòti nan sa nou ye a si nou pa lave. Nou rekonèt, Seyè, bouch nou pa pwòp, men nou pa pwòp, pye nou pa pwòp, panse nou pa pwòp. Men nou maten an, Bondye, men nou, men nou, men nou, men nou. Men legliz la ki pwostène, ki ajenouye, Senyè. Nou vin devan ou maten an, n ap mande w tanpri, lave nou, fè nou gras ankò. Selon ta grande miséricorde, pirifye nou, netwaye nou. menm jan nou sot li nan Sòm 44. Se sòm nan ki mennen nou la, Seyè. Otè sòm nan di l pa t janm vire do ba ou, li pa t janm bliye kòmandman ou yo. Men nou menm maten an, Seyè, èske nou pa bliye kòmandman yo? Èske pa gen pami nou ki ale lwen w nan imajinasyon nou, nan konduit nou, nan konpòteman nou, Bondye? Piske ou wè tout bagay, ou lent à la colère, ou rich an bonte, menm jan pawòl ou di nan le Sòm 103. Alelouya! Mizèrikòd ou, amèn, li aji de pitit an pitit. Se pou moun ki gade kòmandman ou, se pou moun ki respekte alyans la, se pou moun ki gen krentif pou ou. Seyè Jezi, men legliz la maten an, nou rekonèt pafwa nou pèdi lakrent. Gen moun k ap kriye maten an, se paske l te pèdi lakrent. Gen moun k ap kriye maten an, se paske l te sispann kretyen. Gen moun k ap kriye maten an, se paske l te vire do bay pawòl la. Gen moun k ap kriye maten an, l te vire do bay kòmandman w yo. Yo t ale fè sa ide yo di yo fè. Men yo devan twòn nan maten an, nan sizyèm matine a. Y ap kriye, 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 y ap kriye. Gen manman pitit k ap kriye. Gen papa pitit k ap kriye. Gen jèn gason k ap kriye maten an. Gen jèn fi k ap kriye maten an. Paske yo rekonèt yo ale lwen w. Amèn. Yo rekonèt yo brize liy nan. Yo rekonèt yo ale lwen w. Seyè, nou konnen nou pa ka geri si nou pa dakò. Amèn. Si n pa vin devan w ak tout bagay. Amèn, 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 amèn. Tanpri, Bondye, fè pèp ou a gras maten an. Amèn, amèn. La fè pèp ou a gras. Pawòl ou anseye nou nan 2 Kwonik chapit 20. Jozafa te bon. Jozafa te sèvi w byen. Jozafa te gen krentif. Jozafa te fidèl. Jozafa te mete deyò tout idòl ki te gen nan peyi a. Jozafa te lave peyi a. Li te swiv tras papa l, wa Asa. Amèn, amèn, amèn. Li pa t dakò peyi a te gen idolatri. Li te lave peyi a, li te chanje tout bagay. Li te mache selon prensip ou. Li pa t janm vire do ba ou, li pa t janm kite kòmandman w yo pou l al fè sa l vle. Senyè, maten an, si nou nan pwogram Jozafa, nou bezwen imite vi Jozafa. Nou bezwen chèche liy Jozafa. Nou bezwen mache sou tras li te mache a. Piske l te respekte w, li te gen krentif pou ou, li te mache selon kòmandman w, selon òdonans ou yo. Se sa k fè w te kanpe pou li nan batay la. Seyè, nou vle w kanpe pou nou maten an. Se sa k fè nou vin devan w. Nou vle w kanpe pou nou, Seyè. Se sa k fè nou ajenou maten an. Se sa k fè nou vin pwostène. Senyè, pase nan sal la kounye a. Pase nan sal la kounye a. Pandan pèp la sou jenou l. Pase nan sal la. Pandan YouTube la an konfesyon. Pandan Facebook la an konfesyon. Pandan moun Chili ap konfese. Fè yon bagay non, Seyè. Nou konnen w p ap vire do ba nou. Si nou rekonèt tò nou. Si nou rekonèt peche nou. Si nou konsyan nou koupab, Seyè, nou konnen ou p ap vire do ba nou maten an. Amèn. Pase Chili, pase Brezil, Seyè. Men Etazini nan men w, Kanada nan men w, Seyè. Lafrans nan men w, peyi Dayiti antyèman nan men w maten an. Tout zòn yo, tout vil yo, tout katye yo, Seyè, nou rekonèt eta nou, nou rekonèt nou pa bon. Nou rekonèt nou fèb, nou rekonèt bouch nou pa pwòp, nou rekonèt panse nou pa pwòp, nou rekonèt men nou pa pwòp, nou rekonèt pye nou pa pwòp. Men ou se Bondye ki kapab fè tout bagay. Papa, nou vin lave maten an nan san ou ki te koule. Nou vin lave maten an, men n ap apwoche anba lakwa, n ap apwoche anba lakwa, n ap apwoche anba lakwa. Senyè Jezi, vòlè a ki t ap mouri, li te rejwi, li te rejwi, li te rejwi. E nanm nou maten an, e nanm jèn gason sa, e nanm jèn fi maten an, jèn fi sa maten an, ki koupab tankou nonm nan. Senyè Jezi, pèmèt jou sa, se jou rejwisans lan, se jou gerizon an, se jou liberasyon an, se jou padon an, se jou repantans lan, se jou lavaj la. Seyè, tanpri, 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 o Dye, tanpri, Letènèl dèzame. Gen vant ki mare, gen lavi ki mare, gen avni ki mare, gen destine ki mare. Se yon peche. Seyè, tanpri, maten an, tanpri, Bondye. l, kriye devan l, kriye devan l, kriye pou pitit ou a, kriye pou fwaye w, kriye maten an. Jezi woy! Jezi woy! Amèn, amèn. Dlo sa nan zye w lontan, dlo sa nan zye w lontan. Dlo sa nan zye w lontan. Degaje w, degaje w, degaje w, degaje w, degaje w. Zache pa t kite jou pa l la pase. Amèn. Jodi a menm, jodi a menm, ou va delivre. Jodi a menm, jodi a menm, jodi a menm. Bondye p ap refize moun ki desann tèt yo devan l. Rele Jezi woy! Yes! Pale, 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 pale. Senyè, Senyè, gen pitye non, gen pitye non, Bondye. Gen pitye non, gen pitye non, gen pitye non, gen pitye non, gen pitye non. Jèn fi, pale non, pale non, madan marye, pale non, jenòm. Ou pa wè jan w mare, pale non. Bagay yo pa klè pou ou, pale non, pale ak Bondye maten an non. Mande gras, mande gras, mande gras. Amèn. Yes. Amèn. Wi. Amèn. Ou pral leve, ou pral leve. Ou pral leve, ou pral leve. Amèn. Ou pral leve. Li p ap refize moun ki soumèt tèt devan l. M santi m ap pale a yon moun la. Ou pa bezwen jennen, mande Bondye padon, mande padon, mande padon. M abandone nan men. M renonse a tèt mwen. M abandone nan men. Fè mwen. Leve men w anlè. Leve men w kounya. Amèn. Amèn. Pale avè l. Pale avè l. Pale avè l. Mwen vle gen batay la, Seyè. Mwen vle gen batay la. Si se yon peche k mare m, m vle demare maten an. Mwen vle gen batay la. Mwen vle temwaye. Mwen vle temwaye. Mwen vle temwaye. M abandone. Ou mèt leve kanpe kounye a avèk men w anlè. Jozafa te renonse ak tèt li.